E bonjou, bonjou tout moun. Jodi a la nou vin montre w kòman ou kapab voye yon dokiman e sou WhatsApp kote moun nan kapab wè l yon sèl fwa. Kèlkeswa yon foto oubyen yon videyo w ap voye bay yon moun, ou ta renmen wè l yon sèl fwa, l ap annik wè l yon sèl fwa, epi apre sa, l ap enposib pou li wè l ankò. Depi l gentan retounen, li p ap ka wè foto sa ankò paske WhatsApp mete yon mwayen ke ou kapab voye yon videyo oubyen yon foto prive bay yon moun pou li kapab wè l yon sèl fwa. Pou nou montre w sa, nou prale sou WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp la, si pa egzanp, m chwazi non moun sa, epi m ap voye yon foto ba li. M al nan galri telefòn mwen, m chwazi yon foto. Epi, kèlkeswa yon foto oubyen yon videyo, ou ka pran nenpòt sa w vle. Lè w rive la, pa egzanp, ou klike. Ou klike sou fonksyon sa. Epi kisa ou di? Les messages à vue unique deviennent encore plus confidentiels. Maintenant, lorsque vous envoyez un message à vue unique, le destinataire ne peut plus faire de capture d'écran. Sa vle di, lè w voye yon foto à vue unique, bay moun ou voye l la, li p ap ka menm fè screenshot la. Sa nou rele capture d'écran. Li p ap menm ka fè l. Pour plus de confidentialité, le destinataire ne peut pas le partager, le transférer, le copier ou l'enregistrer. Et voilà. Nou gentan konprann sa. Li p ap ka pataje l, li p ap ka transfere l ba yon lòt moun, ni li p ap ka kopye l oubyen li anrejistre l. L ap annik wè l yon sèl fwa epi mesaj la ap disparèt, l ap siprime. Ok, nou di ok. Ok, nou voye l ale. Ok, lè nou voye l ale, w ap wè l parèt anba a konsa. W ap wè fonksyon an tou monte sou li. Ok. N ap fè retou, nou pral verifye sa pou ou. N ap voye yon lòt WhatsApp, ok. Men ni. Lè n rive la, men mesaj la, lè n rive la, n ap klike sou mesaj la. Ok. Men li parèt anba a la. Ok. Lè li parèt anba a, n ap klike sou li. Ok, kounye a l fin telechaje, n ap klike ankò. Ok. Enfòmasyon an tou monte pou destinatè a, pou moun ki jwenn li an. Yo di w, ceci est un message à vue unique qui va améliorer la confidentialité. Il disparaîtra dans la discussion dès que vous la fermerez. Ouais. De plus, vous ne pouvez pas le partager, le transférer, le copier, l'enregistrer, ni en prendre une capture d'écran. Et voilà. Epi ou klike sou OK. Voilà, ou wè mesaj la la. Lè w fin gade tout sa w ap gade a, si se yon videyo ou gade tout bagay nèt. Si se yon foto ou gade, epi apre sa menm lè ou fè retou, w ap wè. Voilà. Men kote l te make a, l make ouvè. Kounye a ou p ap ka wè l ankò. Ou mèt fè sa pou w fè, ou p ap ka wè l ankò. Ok. Ou p ap ka wè l ankò. Bon, kòm yo di nou p ap ka fè screenshot, nou pral fè yon verifye pou nou wè. N ap fè retou. Nou pral revoye yon lòt foto ankò. Nou pral revoye yon lòt foto pou nou wè si nou p ap ka fè capture d'écran vre, jan yo di nou an. Paske tout sa yo di nou fòk nou verifye. Nou aktive l. Epi nou voye l ale. Ok. N ap fè retou. Nou pral sou WhatsApp la ankò. Ou ka wè nou jwenn li la, ok. Nou klike sou li. N ap fè menm bagay la. N ap klike pou l telechaje. Ke l fin telechaje, nou klike sou li. Ok, m pral gade pou m wè si n p ap ka fè capture d'écran. Voilà, li di m impossible. Impossible de prendre une capture d'écran en raison de la politique de sécurité. Wè, nou pa ka fè screenshot la vrèman. Wè, men l make anba la. Si w gade pa anba la, w ap wè l parèt pa anba la pandan m ap fè l la. Ok, m ap eseye peze m wè. Wè, men enfòmasyon an. Nou pap ka fè screenshot la, wè. Sa vle di se yon mwayen ki trè sur pou ou menm k ap pataje foto ki vrèman sansib a yon moun. E ou kapab anrejistre fonksyon sa, aktive fonksyon sa pou ou kapab e pwoteje vi prive ou lè w ap pataje yon foto, yon videyo bay yon moun. Se vrèman enpòtan. Ou menm ki renmen pataje foto, m konnen nou menm. Nou renmen pataje ti foto nou anpil, ti videyo nou, bon. Sa pral pèmèt nou kapab jere vi prive nou pi byen. Ok, nou sòti, wè. Depi nou sòti a, li tou pa ka ouvri ankò. Sa vle di a li te ouvè deja, nou pa ka wè l ankò. Ok. Ebyen vwala. Ebyen vwala, madam, mesye, se fonksyon sa nou te vin montre w anndan WhatsApp. Depi w ap pataje yon videyo, yon foto, ou aktive li, se konsa tout bagay ap an sekirite. Ok, n ap kapab tande m nan yon lòt videyo ankò sou menm paj YouTube sa, ki se 7X Media. Abòne pou w pa rate okenn nan pwochèn videyo n ap genyen pou n pote pou ou. Bye bye, à la prochaine.